Max chanje. Sa k fè nou konn se 55 milyon yo fè nan kado, mezanmi mete tèt nou sou plas. Chak jou n ap fè live, m ap mobilize, m ap danse, m ap sekwe kò m. Kòman m fè ta nan ap kontwole kado moun nan ap resevwa? Chak lè live la fini, nou make l nan yon ti kaye. Men gwoup la la, mwen menm, Masisi a 3 palman, Win Christo. Chak lè live fini, si wè m pa ta gentan, m di Christo, ou te screenshot li? Christo di wi! Nou kontwole milyon yo. Chak jou, chak jou, chak jou, nou kontwole milyon yo. E sa k fè nou konnen se 55 milyon moun yo te fè nan kado. Nan zèl Win Christo, l fè 30 mil. Nan zèl sè a, nou pa gen kontwòl zèl sè a paske se Florida l ale dirèk. Kòman bagay la rele ankò? Bag PayPal menm, se pa pa li. Kounye a la, n ap swiv. N ap swiv, n ap swiv, n ap swiv, n ap swiv. E nou fè yon apèl konferans, nou di masisi a, sa moun yo di w? Masisi a di, Mwen la nou pap jwenn kòb non. M di oh, sa w di m la? M di masisi a ou konnen se ou k te pi cho devan bann nan, se ou k pou vin jwe viktim wi. Masisi a di kòman pou m jwe viktim la? M di pitit w ap vin la w vin pale a pèp la, pale a ti zanmi w yo. Vrèman vre masisi a vini, masisi a jwe a pèp, pale a pèp la, pèp la kòmanse konprann bagay sa premye jou a masisi a pale fransè. M di depi w moute mwen m ap ba w bakòp. Vrèman vre masisi a moute l ap pale fransè, masisi a ap fè estera, mwen m poulòp, m pale kreyòl a pèp la. Pèp la kòmanse sou men yo. Aprè sa, m di masisi, jan w pale a pa bon nan. Li poko an favè nou non. Fò w esplike tou lè choz. Men pa bay zen kote nou te pase kondisyon pou n t al vòlò kòb pèp la non. Pèp la ka rayi nou wi. Lè masisi a di konsa, kòman m pral fè sa la? M di mete je w chèch, mete yon gwo linèt nan zye w pou moun pa wè zye w, paske lè w ap bay manti, si w ap pase pèp la nan kaka, fò w met linèt. M di e sèl mwen menm la ki pa bezwen linèt, pitit, m ap kale boul je m byen laj nan zye pèp la pou m ba lalwa nan tèt yo. Ou menm pitit, ou poko fò. Ou konnen son ti elèv dèyè manman w ye. Mete yon gran linèt nan zye w, sa vle di lè w ap pale pèp la p ap wè zye w. Vrèman vre, masisi a achte yon gran linèt, yon gran kabare, masisi a mete nan zye l. Masisi a vin pale a pèp la. Masisi a pale, pale, epitou m di depi w moute, m ap kite w fè yon 30 minit live, epitou m ap moute m vin bakòp ou. Vrèman vre, nou wè masisi a te moute, m bakòp li. M se besti, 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 besti. Pa t janm gen besti vre. Paske mwen besti m, se fèy langyèt mwen. Tou mouda m ki besti m. Pa t janm nan besti a moun. Se monnen an m te gen espwa, m te kanpe la besti besti, bon kounye a pa gen espwa ankò, moun yo pran kòb la met kò yo deyò, pa gen espwa ankò so m met kò m deyò. Kounye a la timoun, nou pa mande m koze se mwen k ap di, epa nou pa pase nan challenge lan, nou pa fè ti live la bèl pandan m ap pale a m pa wè chapo tonbe nan tèt mwen, m pa wè ti linèt pase nan zye m, ki jan de live sa? Ki malpwòpte? Bon m al dòmi.